Bonjou, bonswa, mesye e dam ki nan kominote ayisyen an e ak tout moun ki nan kominote ki pale kreyòl lan. M ap fè videyo sa a pou m mande nou pou nou ede m pou m jwenn 1000 abòne sou TikTok pou m ka fè live avèk nou. M ap travay pou m fè papye pou m ede 2 sè m antre Etazini. Youn ladan yo konn fè cheve, nou pral travay ansanm pou nou ouvri yon salon. E lòt sè m nan, li vrèman gwo e li bezwen èd pou l pèdi pwa, pou l ka fè operasyon. Pou nou menm ki konn swiv mwen depi lontan, nou konnen ke mwen renmen fè spò, mwen renmen al nan gym. M gen mwayen pou m ede sè m nan pou l ka pèdi pwa, pou l fè operasyon, pou l vin an sante, pou l viv byen. Youn nan bagay ki plis fè m pè ke on jou m ap jwenn yon apèl e pou m ta tande l mouri paske gwo l gwo an afekte sante l anpil. E sa ban m anpil pwoblèm. M gen yon wout long devan m nan. Wout lan pral difisil, wout lan pral long, men li pral bèl tou. E m pa vle ke nan 1 an, nan 1 an edmi yo, lè n ap gade pou nou di, oh, m pa t janm wè moun sa a, m te dwe swiv li depi lontan, li gen lontan depi l ap monte. Sa vle di ke monte sou TikTok, klike sou YouTube pou subscribe e monte sou TikTok, chèche m sou Gad Sa Te La, sa eple GADSATELA, w ap jwenn mwen, abòne pou ka swiv eksperyans nou, pou nou ka swiv wout nou. M se yon moun ki renmen pataje, paske m aprann anpil nan men lòt moun ki pataje eksperyans yo avèk mwen. E vrèman vre, lè nou nan difikilte, li fasil pou nou panse ke se nou menm sèlman k ap soufri. M vle pataje eksperyans nou avèk ou paske nenpòt konba w ap lite, nenpòt sa w ap pase, w ap jwenn konparezon ant eksperyans nou ak eksperyans pa w k ap fè w santi w pa poukont ou. Vrèman vre. Silvouplè, abòne e ale sou TikTok pou jwenn mwen sou TikTok tou. Pou moun ki ap swiv mwen lontan yo, nou konnen ke mari m te eseye fè yon biznis e malerezman biznis lan pa t mache. E pou m ede sè m yo, l ap koute m lajan. Si m ka jwenn abòne sou TikTok, li ka ede m pou m rekipere e peye yon ti kal nan kòb m pral depanse pou m ede yo an. Silvouplè, silvouplè, ede m, ou ka jwenn mwen sou GADSATELA. Li menm non avèk non m gen sou YouTube lan. Silvouplè, silvouplè, ede m grandi pou m ka ede sè m yo. Mèsi anpil. Mèsi anpil, anpil, anpil. M pa ka tann pou m ka fè live avèk nou.